Mesye, vini met sou moto. Konbyen sou moto sa? Vini met sou ba, on a sòti. Bonjou, bonswa zanmi m yo, sa pral depan de kote wap gade videyo sa, sa pral depan de a kilè wap gade videyo sa, depi w se ayisyen kèlkeswa kote w ye nan mond lan, videyo sa li konsène w zanmi m. Ann ale! Jodi a m vin pale w de jounen 17 oktòb ki sot pase a la, de manifestasyon e pou m pa di opozisyon men m ap di André Michel te planifye kote pou li t al kraze brize, prepare l pou l te fè dezas. Men m ap di w sa ke pèp la kòmanse kale je l tande. Pèp la kòmanse wè kote l ye tande. Nou kòmanse wè kote nou gad. Kòm ou kapab konstate kijan manifestasyon sa te pase, te gen moun, vrèman yon ti kal moun nan lari an, te gen, pa t gen tèlman anpil menas, pa t gen anpil viktim, malgre te gen apre de 2 moun konsa ki te viktim. Men, m di w konsa, e, tanzantan, n ap mache, n ap mache, n ap mache. N ap kòmanse konprann kòman peyi fonksyone, kòman, e, moun ki vrè ènmi nou, moun ki renmen peyi nou vre. Pou m antre nan sijè videyo a jodi an, e, m vle di nou konsa ke pèp ayisyen an kòmanse kale je l. Pèp ayisyen an kòmanse wè vrè ènmi l, kiyès ki pwoblèm peyi an. Pwoblèm peyi an l pa lòt ke nèg ki pa pran fòmasyon lakay yo, nèg ki manke edikasyon yo, nèg ki panse se boule machin, kraze vit, detwi sa yon prezidan fin konstwi, pou li menm li panse e sa ki opozisyon, li panse e sa ki e revolisyon an. Bon, pèp la kòmanse wè kote l gad. Ok, malgre yon pakèt nèg ki di yo se opozisyon, poutan se pozisyon y ap chache, poutan se afè pa yo y ap regle, ti monnen pa yo y ap chache nan pòch yo, e sa k fè yo nan opozisyon, poutan yo pa vrèman konn definisyon opozisyon nan yon peyi. Malgre gen anpil moun k ap di konsa, yon peyi, an palan de yon peyi pa ka mache san opozisyon, poutan, wi m ka di yon peyi pa ka mache san opozisyon, men se pa jan de opozisyon sa yo ke m ap gade a la. Wi, m ap pale de Ayiti. Ayiti bezwen opozisyon, men li bezwen moun ki ap panse nan opozisyon. Yon opozisyon k ap fè yon prezidan mache sou lòd, sou devlopman peyi l. Ou konprann sa m vle di w la? Yon opozisyon k ap vini avèk de pwojè mete anfas yon prezidan, si l pa fè l, oke, ou ka tagèt yon prezidan. Men, pa yon opozisyon ki ap mache boule machin moun, poutèt m gen bèl ti machin mwen la, opozisyon petèt li pa renmen m, li gen pwoblèm avè m, epi m pakin ti machin mwen devan an la, epi li parèt li boule l, li kraze l, epi ou tande li opozisyon. Kiyès ou fè mal? Ou fè m mal. Ou fè fanmi m mal. Ou fè menm pwòp vwazen w, fanmi w, lwen yo mal. Ou konprann sa m vle di w la? Ou bloke lari, ou fè moun pa ka al travay, kiyès ou fè mal? Poutan ou panse se prezidan w ap fè mal, non w ap fè menm pwòp ayisyen ki ap swiv dèyè w yo mal. E sa fè m di w konsa jodi an, nou pa bezwen jan de opozisyon sa yo, nou bezwen moun ki ap panse, ap panse avèk yon nouvèl Ayiti. N ap panse pou n konstwi yon nouvèl Ayiti avèk antant, avèk de moun ki ap panse ki gen de pwojè, ki gen de avni pou l wè kòman ou kapab soti peyi a nan sa l ye jodi an la. Dezyèm pawòl m ap di nou. Dezyèm pawòl m pote pou nou se ke m ta renmen menm jan n ap panse pou n gen yon lòt peyi, yon nouvèl peyi, men pou n gen yon lòt opozisyon. Yon opozisyon ki gen yon pakèt jèn ladan l ki ap panse e ki pa gen pwoblèm kòmsi e pa yon opozisyon k ap chache pozisyon nan gouvènman an, men opozisyon ki ap chache yon avni pou peyi li. Yon opozisyon ki ap pote de pwojè devan prezidan an, e pa sèlman palman an, malgre palman sa, palman sa m ap gade a la, bon, nou kapab gen opozisyon epi nou pa kè de palman sa non. palman sa m wè nou genyen jodi a la. Kòm jan nou pral wè, menm jan eleksyon an pral fèt la, n ap panse avèk yon, n ap panse avèk yon nouvo palman. Nou p ap gade kòmsi sou bèl tèt nèg, jou wè nèg la kanpe l byen kanpe l li plen lajan, li panse kòmsi nou pral chwazi l paske l posede, paske li vwayaje, paske li gen tout sa l posede. Non. Nou pral chache yon antant, nou pral chache yon fason kòmsi pou n kapab viv, pou n kapab viv avèk sa nou genyen. Nou pral chache yon fason pou n kapab ini nou, menm jan deviz nou se inyon fè lafòs, n ap al ini nou pou n kapab mache peyi an. Nou bezwen de jèn ki ap fè de jèn ki ap panse, de jèn ki renmen peyi yo, pou n kapab avanse avèk peyi an. Wi, nou bezwen de jèn k ap panse. Youn nan pwoblèm nou genyen Ayiti, nou pa renmen envesti nan jèn. M konnen yon pakèt jèn gason, jèn fi m rekonèt ki vrèman gen anpil talan, ki kwè nan tèt yo, ki te kab byen itil peyi yo. Men, nou pa aprann envesti nan sa ki pi piti. Si nou pa envesti nan sa ki pi piti a, sa vle di demen nou ap toujou konsa. Nou pap janm gen yon Ayiti miyò, nou pap janm gen, nou pap janm espere avèk yon Ayiti ki pi bon ke jan l ye a. Si nou pa aprann envesti nou nan sa ki pi piti nan lajenès. E konsa pou nou kapab fini avèk jan de palman nou gen jodi a, jan de opozisyon nou gen jodi a, ki pa konn pozisyon yo nan yon peyi. Ann envesti nou nan lajenès, ann envesti nou nan timoun nou genyen jodi a pou demen nou kapab gen yon peyi ki pi miyò, yon peyi kote dominiken avèk lòt nasyon ap sispann imilye nou. Ou konprann sa m vle di nou an la? Sa vle di, ann aprann renmen youn lòt, ann aprann viv avèk sa nou genyen, ann aprann viv avèk vwazen nou menm ke li gen plis. Sispann gade sou sa lòt moun nan genyen pou ou menm ou gen gwo kè tanke ou menm ou poko gen paw la, tandiske ou kapab travay pou gen plis si toutfwa ou pat gen gwo kè pou te tiye l poutèt sa l te genyen an. Ann aprann renmen youn lòt, ann aprann viv tankou moun, renmen frè nou avèk sè nou, menm jan papa nou Desalin te di l. Ou konprann? Depi w se Ayisyen, nou kapab viv ansanm. Menm ke sa rive nan yon pakèt lòt peyi, m ap gade m wè Ayisyen avèk Ayisyen k ap goumen, Ayisyen k avèk lòt Ayisyen k ap vann blan an, lòt Ayisyen parèy li a. Wi, aprann viv avèk sa ou genyen. Men youn nan bagay ki kraze peyi a ankò. E nou menm Ayisyen nou pa respekte dwa fanm. Fanm ki se manman yon peyi, nou pa respekte dwa fanm, nou pa bay fanm yo valè. Nou pa ba yo plas yo nan sosyete a. Nou menm an Ayiti, nou manke yon pakèt bagay. Men ki pa difisil pou nou rezoud. E n panse nou kapab chanje peyi a, si toutfwa nou ini nou. Nou kapab chanje peyi a, si toutfwa nou rekonèt kiyès nou ye. Rekonèt kiyès nou ye, li pa pran anpil tan non. Se Ayisyen ki bò kote w la, jis renmen l. Renmen l menm jan w renmen pwòp tèt ou. Sa w pa renmen pou ou an, pa fè l. Paske ou mèt tou met nan tèt ou ke l p ap renmen l tou. M ap gade yon ti videyo kote kote nou gen plizyè nouvo kandida. Plizyè nouvo kandida, plizyè pati politik ki gentan fòme pou y al nan eleksyon. Mwen menm, m pa gen pwoblèm. Pwoblèm mwen gen a, m gen pwoblèm avèk twòp pati politik, men mwen pa gen pwoblèm avèk anpil moun ki gen ide pou vin chanje peyi Dayiti. Chanje peyi Dayiti, li pa fèt fasil, men li pa difisil. Ni se pou m pa jije avèk jan de kandida sa yo mwen gen jodi an la. Nan yon lòt videyo m ap vini avèk esplikasyon sou chak grenn kandida ke nou genyen yo. Men, m ap di nou sa. Nou p ap gade sou sa moun sa yo te fè deja non. M konnen yo fè yon pakèt bagay. M poko ap site non kandida yo. Men m konnen yo fè yon pakèt bagay ki pa t bon. Men, si toutfwa yo gen ide pou vin chanje peyi a, pou vin pote yon amelyorasyon avèk sa k ap pase nan peyi a, m pa gen pwoblèm avè yo. Men, jiskaprezan m poko konn ki jan de diskou nèg yo pral parèt pou yo vin konvenk pèp la. Si se menm diskou ke n abitye tande deja yo, oubyen se nouvo pawòl yo ke yo pral vin pote. Bon, n ap tann. N ap tann avèk nouvo kandida nou genyen yo, dayè nou konnen yo. Nou konnen anpil nan yo. Ayiti bezwen nou. Ayiti bezwen m, li bezwen ou, li bezwen li, li bezwen nou pou nou avanse. Ann kwè nan peyi nou, ann renmen peyi nou, peyi nou kapab avanse si toutfwa nou vle l avanse. Si toutfwa nou renmen youn lòt. Si toutfwa nou pap kraze sa Jovenel Moïse fin fè, si toutfwa nou pap kraze sa René Préval te fin fè yo, sa Michel Martelly te fin fè yo, si toutfwa nou pap kraze yo, men peyi nou ap avanse. Pa kwè poutèt tout sa k fin pase yo, tout kòb ki fin gagote yo, nou panse ke nèg la te fin gagote tout kòb sa yo, nou pral kraze tèl bagay li te fè, non. Sa w ap kraze a, li se pwoblèm plis w ap ajoute nan peyi w, pa kraze l. Ou ka toujou gen èn nan kè w akoz de sa yon moun fè w, men ou kapab padone l paske ou bezwen peyi w avanse. Se konsa, m kite ti videyo sa la pou ou. M ap vini avèk yon pwochèn videyo pou lòt kandida ke nou genyen yo. Pa bliye, ou menm ki apresye sa m ap fè a la, si w ta renmen ankouraje m nan sa m ap fè a, kòmante, di m men sou ki pwen ou ta renmen nou pale, di m men kisa w ta renmen, di m men kisa k manke, paske kritik la li bon yon bò, epi ankourajman an li pi bon toujou. Pa bliye si w poko fè sa, m ap mande w pou w abòne avèk chanèl nou an, ou p ap pèdi sa.